Que espere las informaciones de las fuentes oficiales. Tanto el DICRIM, la Policía Nacional como el Ministerio Público han estado trabajando y van muy avanzados en esta investigación. Esperemos, esperemos pues las fuentes oficiales y lo que la investigación arroje como parte de Mesye dam lasosyete kòman nou ye? M vrèman santi m kontan pou m kapab twouve m anfas aparèy sila a pou m pote pou nou videyo denfòmasyon sa a ou sou chanèl pa w la, chanèl Manman Penmba. Michael Nito e moun ki nan mikwo a pou sèvi w tou se Michael Nito. Mesye dam lasosyete sou dosye Stephora Joseph la, ebyen genyen minis enteryè ak polis peyi Repiblik Dominikèn nan ki se madam Faride Raful ki li menm jodi a te pran lapawòl aprè touswit reyinyon ke yo te genyen nan pi wo nivo sou kesyon sekirite sitwayen yo an Repiblik Dominikèn. Ebyen, madam nan li menm, li bay deklarasyon li. M pral fè nou tande deklarasyon madam nan. Men se pa sèlman madam Faride Raful ki pale jodi a, genyen Santiago Riveron ki pale sou dosye jèn ayisyèn sa. M konnen, alò, se yon timoun 11 lane, e m konnen nou tout pral bezwen konnen kisa misye li menm li di. E genyen tou, mesye dam lasosyete, ansyen kandida a la prezidans, ansyen depite pou Santiago, ansyen majistra Santiago, ebyen, misye ki rele Abel Martinez li menm, li mete yon twazyèm pòs disponib sou Twitter e ke m pral fè nou fè konesans avè l, mesye dam lasosyete. Vrèman, m pa t panse tout dominiken ki vrèman enpòtan nan sosyete a konsa t ap, ann di, panche sou ka sa a, paske nou tout konnen kijan kontèks la ye pa rapò lanmou oubyen jan moun sa yo wè Ayisyen. M p ap di lanmou, paske gen nan yo ki renmen nou, gen nan yo tou ki rayi Ayisyen. Ebyen, mesye dam lasosyete, non sèlman tout jounalis nèt san manke youn, sa ki gen pou wè avèk comunicadora, periodista, yo tout nèt ap leve vwa pou ke genyen limyè ki fèt sou dosye Stephora Joseph la. Ebyen, m ap mande w rale ti chèz ba w, chita, paske ou sou chanèl ki pral fè w konnen sa k ap dewoule a. Men m konnen tou jodi a, Prezidan Luis Abinader pral reponn kèk kesyon sou sitiyasyon sa. M ap mande w rete konekte avèk chanèl Michael Nito a, paske m ap pote enfòmasyon sa yo pou nou dè ke yo tonbe, mesye dam lasosyete. Nou se Michael Nito, nou toujou bay bon enfo. Nou se Michael Nito, nou toujou bay bon enfo. Jodi a se lendi, lendi se premye jou nan semèn nan e tou se premye jou nan mwa desanm nan. Mwa desanm se mwa pa m. Mwen fèt yon 12 desanm. M ap mande w nou chak ki gade videyo m yo, pataje yo nan 12 gwoup silvouplè. Ede m atenn 100 000 abòne a avan 2026 rive mesye dam lasosyete. Mesye dam lasosyete pou kesyon moun ki t ap mande m pou m refere yo avèk yon kabinè davoka. Ebyen, men kisa w ap fè pou m refere w avèk yon kabinè davoka. W ap ekri mwen sou WhatsApp sou 809 709 55 12 e lè w ekri mwen, pa rele silvouplè. Ok, voye yon mesaj. Pa rele silvouplè. Yèswa, m wè moun t ap ekri tout minwi, moun ap ekri 4 è di maten. Se vrèman grav pou w annik leve nan dòmi, lide w tonbe, apre sa w tou ekri. Fòk nou panse a moun yo tou ki ap repoze silvouplè, pa tonbe rele nan telefòn nan ok. Sèlman voye yon mesaj di m sa w bezwen an, epi mwen menm m ap voye tout enfòmasyon yo pou ou, enkli avèk direksyon, nimewo kabinè a, avèk tout dokiman ke kabinè a pral mande w pou w genyen, pou w kapab gen konesans de sa w pral fè a. Ok? Mwen bay tèt mwen pou m ede nou. Men, sèl sa n ap bezwen fè, a chak fwa nou prale nan kabinè a, n ap di se Michael Nito ki refere nou. Poukisa nou pral di sa? Se paske genyen yon konsiderasyon ke yo bay avèk chak kliyan ke Michael Nito li menm li refere avèk kabinè sa a pou regle kesyon dokiman nou pou nou. Mwen ankouraje w Si w gen mwayen an, mete tèt ou legal paske kouri tout jounen an, li pa bon. E sou zafè plan de régularisation ki t ap pale a, dosye sa fon rantre, m pa konnen si se pou janvye, si se pou fevriye l ap retounen, men dosye sa fon poze paske menm pati politik nan peyi a kòmanse ap manifeste pou lavi chè nan dèyè prezidan. Yè dimanch, se te pati politik ki rele La Fuerza del Pueblo a, ok, FUPU, ebyen, se li menm ki t ap manifeste, nou konnen se ex prezidan Leonel Fernandez ki nan tèt li, akonpanye avèk pitit li ki se senatè an fonksyon la nan moman ki se Omar Fernandez. Ebyen, ann al rantre touswit nan enfòmasyon yo. Avan menm mwen fè nou tande deklarasyon minis enteryè a avèk polis la ki se madam Faride Raful, ebyen banm al fè nou tande deklarasyon majistra Dahabong nan sou dosye Stephora Joseph la, mesye dam lasosyete. E aprè nou fin tande li, mwen menm map fè nou tande madam la ministre, aprè sa map fè nou fè konesans avèk pòs ke ex prezidan, ex depite, ex majistra Santiago a li menm, alò kandida a la prezidans, se pa ex prezidan, padon, Abel Martinez sou sitiyasyon Stephora ke tout moun fokis sou li la. Ann al tande Riberon avè m e aprè m ap retounen. Bon, m ap ban m ti chans pou m kapab fè nou konprann byen rapid paske m pa vle pèdi twòp tan avèk sa ke misye di yo. Buenos días, muchas bendiciones a cada uno de ustedes que siempre están atentos a nuestras publicaciones. Bonjour, anpil benediksyon pou tout moun ki toujou rete fokis sou piblikasyon n ap fè sou paj nou yo. Me voy a referir en esta ocasión al tema de la niña de nacionalidad haitiana. Jodi a, mwen pral refere m nan okazyon sila, m ap refere m avèk tèm de ka ti ayisyèn sa. Que falleció en Santiago mientras se encontraba en una actividad de su centro educativo. Ki mouri nan Santiago pandan l te twouve l nan yon aktivite sant edikatif li t ap òganize. Lo primero que debo decir es que lamentamos muchísimo, ¿verdad?, el fallecimiento de esa niña. Premye sa nou vle di, nou vle di ke nou sorry pou lanmò fiyèt sa a. Pero también queremos decir que es un abuso lo que quieren hacer algunos haitianos al querer utilizar la muerte de esta niña para hablar de odio y racismo en este país. Men nou vle di tou, se yon abi ke Ayisyen yo vle fè nou lè yo chwazi pran tèm sa kòm cheval batay yo pou pale de abi avèk rasism de peyi sa ki se la République Dominicaine. Quiero decirle a esos que están incitando que aquí hay muchos niños dominicanos que han muerto en circunstancias similares. Mwen vle di a tout moun ki yo menm ap mache fè ensitasyon yo ke isit la tou gen anpil timoun ki mouri nan prèske menm sikonstans yo. Yo no digo que esa niña no haya sido asesinada o que no haya muerto por ahogamiento. Eso lo tiene que determinar una investigación por parte del Ministerio Público y la Policía Nacional. Mwen pa di tou ke fiyèt la li pa mouri toufe vre, mwen pa di se pa touye yo touye l, men sa nou konnen se ministè piblik avèk lapolis aprè envestigasyon yo ki dwe bay yon enfòmasyon sou sa. Y nosotros esperamos también que se investigue y que si hubo un crimen, que el que lo hizo que pague por ese crimen. Nou menm tou, nou vle pou ke yo mennen ankèt, e si se ta yon krim, moun ki fè krim sa, li dwe peye pou sa li fè a. Pero nosotros también hemos tenido muchísimos niños que han muerto, especialmente con esos temas de los paseos y esas cosas que se organizan. Bueno, tenemos el caso de un prospecto, un niño pelotero que tenía todo el futuro por delante. Bueno, M ap di w, Santiago Reverón, Niño sa se yon ti Ayisyen l te ye. Ou gen dwa panse se Dominiken l te ye paske l t al reprezante Repiblik Dominikèn, men se te yon ti Ayisyen. Ni manman l, ni papa l se Ayisyen. Ayisyen, Ayisyen. Misye di yo menm tou an Repiblik Dominikèn, yo gen timoun ki konn mouri nan kontèks sila yo, kote yo konn sòti al nan vwayaj, sòti avèk lekòl yo, etsetera, etsetera. Y se ahogó no hace mucho en una laguna. Se investigó. Y hay otros casos de niños que han desaparecido aquí en República Dominicana. Gen, li di ke ti pelotero a, alò ti ayisyen ki te mouri, ki te konn jwe bizbòl la, e li te mouri toufe tou, envestigasyon te fèt, tou sa, e gen lòt timoun ki konn mouri tou, se sa l di. Entonces, traer por los moños esta desgracia para querer, como siempre, resaltar en la opinión pública los haitianos y pro haitianos. Yo creo que esto es asqueante. Misye di se pa yon bagay ki bèl ditou pou moun yo pran dosye sa a, e li vle pale de Ayisyen avèk pwo Ayisyen yo an Repiblik Dominikèn, pou eseye ap sal imaj peyi Repiblik Dominikèn. Lo segundo que debo decirle, y repito, lamentamos mucho la muerte de esta niña. Dezyèm bagay ke m pral di nou, pandan m ap repete ke nou menm, nou vrèman dezole pou lanmò fiyèt sa. Y esperamos que se investigue a fondo. Nou espere ke yo mennen ankèt la jis sa kaba. Y que si hubo un crimen real, que se haga pagar al que hizo esto, si hubo un crimen. E si gen vrèman gen yon krim ki te komèt pandan lanmò fiyèt sa, ke yo fè moun sa peye. Pero lo segundo que debo decirle, repito. Men dezyèm bagay m ap gen pou m di nou, m repete sa ankò. Es que los pro haitianos y haitianos que están incitando en nuestro país no nos van a sacar, no nos van a sacar de nuestros ideales. E pwo-ayisyen avèk ayisyen yo ki ap ensite peyi nou yo, n ap fè yo konnen ke nou p ap chanje ideyal nou. Y yo le pido al pueblo haitiano, que no, al pueblo dominicano, que no se desenfoque. E mwen mande pèp dominiken an pou yo pa chanje fokis la, fòk yo rete fokis. Por este tipo de situación. Pou jan de sitiyasyon sa. Porque veo que incluso han salido a marchar. Paske m wè yo menm sòti al manifeste. Eso es algo que ellos están haciendo, pidiendo justicia. Sa se yon bagay yo fè kote y ap mande jistis. Nosotros lo creemos correcto. Nou wè sa pa gen okenn pwoblèm nan sa. Yo kòrèk si y ap manifeste pou mande jistis. An palan de Ayisyen nou wè ki te sòti avèk pankart nan men pou mande jistis pou Stephora yo. Pero no podemos dejar tampoco, no podemos dejar que nos vengan a amedrentar en nuestro propio territorio. Men nou pa ka kite tou pou y ap vin monte sou nou, fè yon seri de bagay sou pwòp teritwa pa nou an. Repito, lamentamos la muerte de esta niña. Es una tragedia familiar, pero nosotros como dominicanos no podemos cambiar la perspectiva que tenemos. Misye di, li repete sa, yo sorry pou sa k pase a, se yon trajedi familyal, e li menm li di, yo menm antanke Dominiken, yo pa dwe chanje pèspektiv yo sou plan batay yo genyen kont Ayisyen, mesye dam lasosyete. Kounya, avan menm m al fè nou tande madam la minis, ban m mete pou nou pòs Abel Martinez la, pou m kapab fè nou konprann kisa ki di ladan li, mesye dam lasosyete. Se yon pòs ki vrèman long, e n ap ban m ti tan pou m ede nou. Ok. Pòs la di ke trajedi de fiyèt Stephora Anne Mircy Joseph la, li menm, li lage tout peyi a nan lapenn. Non sèlman paske yo rache inosans li, sinon se yon sansasyon de enpwisans lè w vin konnen ke yon vi ki tèlman piti te depann de, ann di, cuidado e siveyans bazik, se sa l vle di, ki senpleman, men malerezman, yo menm yo echwe, oubyen yo fè flay. Ebyen, doulè pwofon sa a, li reflete nan diferan tit de jounal k ap ekri yo. Ok? Se yon manman ki ap pote chaj sila. Li di ke vid ireparab de non sèlman moun ki pèdi fiyèt sila, sinon, anplis, se paske sitiyasyon an li menm li kontinye san yon repons klè sou sa ki vrèman oubyen ki reyèlman pase a, mesye dam lasosyete. Li di, kolèj kote Stephora t ap etidye a, se yon sant ki vrèman enpòtan nan Santiago. Pa gen moun ki pral di yo aspire pou detwi sant sa. Men l di nan moman, nan yon moman tankou moman sa, vrè grandè ki te kapab mezire. La verdadera grandeza no se mide en edificios ni en prestigio. Li di ke grandè a pa mezire ni nan yon edifis ki gran, ni nan prestij, sinon nan kapasite ki genyen pou ke nou kapab asime responsablite nou. Se sa l di. Ok? Li di, sosyete a ap tann yon jès klè e imen. Se yo dwe rekonèt ke yo menm yo fè flay oubyen yo fè fot. Mande sèlman padon. Epi fòk yo ba l verite a konplè. Sa pap retounen oubyen sa pap remèt vi Stephora. Sa pap ranplase lavi Stephora. Men yo dwe fè l. Se yon bagay minim li ye. Ok? Ke memwa Stephora li menm li merite sa. Se menm bagay sa nou ka di li merite tou avèk manman ki te konfye nou trezò pi presye ke l genyen, ki se Stephora, pou l t al etidye nan yon sant edikatif konsa. Silans pwolonje sa a, oubyen silans sa a, li pwolonje doulè. Laverite li pa dignifikal. Men rès la, li di, sa m ap di a la, mwen pa vle pale de vanjans, men m ap pale de jistis ak responsablite, avèk respè pou vi yon timoun ki pa te dwe janm mouri konsa. Sosyete a gen dwa avèk laverite. E laverite se premye pa pou ke yon trajedi tankou trajedi sa, pou l pa janm repete ankò. Mesye dam lasosyete, sa se deklarasyon Abel Martinez, ansyen kandida a la prezidans pou pati politik PLD, ansyen depite anba menm pati sa e majistra tou anba menm pati politik sa. Sa vle di, mesye dam lasosyete, anpil pèsonalite enpòtant an Repiblik Dominikèn, yo menm yo fè sòti yo pou ke limyè fèt sou dosye Stephora e ke manman l ap plere chak minit, chak segond, mesye dam lasosyete. Ann al tande madam la minis Faride Raful. Que esperen las informaciones de las fuentes oficiales. Tanto el DICRIM, la Policía Nacional como el Ministerio Público han estado trabajando y van muy avanzados en esta investigación. Esperemos, esperemos pues las fuentes oficiales y lo que la investigación arroje como parte de la misma. Mwen mande pou ke tout moun sispann avèk espekilasyon yo, Fòk yo tann enfòmasyon k ap soti de sous ofisyèl yo, paske ni DICRIM ni Ministerio Público yo menm y ap mennen ankèt sou dosye sila e ke yo menm y ap tann pou ke genyen limyè ki fèt. Llevarnos y especular acerca de un tema tan doloroso para una familia como la pérdida de un hijo, lo que nos trae es angustia a todos y desinformación. Li di ke kontinye avèk spekilasyon yo avèk yon trajedi tan doulourez tankou sa ki pase la, se plis doulè, se plis angwas n ap pote bò kote fanmi lan. Men li mande pou tout moun chita tann rezilta ankèt yo. Ya en su momento, y creo que en las próximas horas, el Ministerio Público hablará respecto al tema. E li di, dans les prochaines heures, Ministerio Público, ki se ministè piblik, pral bay enfòmasyon e ki dwe bay sou sitiyasyon sa. M ap mande, depi 14 novanm, jodi a premye desanm, anviwon 17 jou, poukisa tout tan sa? La te genyen kamera, la te genyen 3 moun yo di yo te bay lòd pou veye sou 87 timoun. 3 moun. Neglijans total de kolèj sila, si n kwè enfòmasyon sa. 87 timoun ap sòti, ou gen 3 moun ki pral veye sou yo. E selon enfòmasyon, timoun sa li menm li t ap sibi bullying bò kote compañerito, bò kote kamarad de klas li yo, yo t ap rele l maldita negra, maldita haitiana, se sa yo t ap di l selon enfòmasyon k ap sikile yo. 3 moun sèlman. E se petèt sa ki fè lekòl la poko janm ka di sa k pase. Yè yo sòti yon nòt. Yo fè konnen ke envestigasyon ke ministè piblik avèk DICRIM ap mennen an, ankèt ke y ap mennen an, se yon ankèt ki, m pa menm jwenn mo a pou m di l. Sekrèt. Menm manman timoun nou pa ka konnen sa k pase. Li rive nan tribinal la, nou gen videyo al mande nou pou l wè sa k pase a, nou pa vle montre l. Nou rele l, di l pitit li ap vomi pou l vin chèche l paske l pa byen. E lè l rive, li fè 4 èdtan deyò, l pa ka rantre. Se aprè l wè nou ap soti pou n ap vin di se ou menm ki manman Stephora, ann al fin, ann al fè bagay pou al chèche kò a. Mesye dam lasosyete, nou kase randevou pou pwochen videyo a. Talè m ap retounen paske prezidan Luis Abinader pral pale la a. E lè l fin pale, mwen menm m ap vin di nou ki sa li di sou dosye Stephora espesyalman, paske se dosye sa ki, ann di, nan tèt aktyalite a. Tout kote ou pase sou tout medya, nan tout gwo jounal an Repiblik Dominikèn, se de Stephora Joseph y ap pale. Mesye dam lasosyete, fiyèt 11 lane sa ki tenyen tankou balèn 14 novanm pase a nan yon ekskoulsyon ke li t ale, ke lekòl li t ap òganize pou timoun ki pi briyan yo, mesye dam lasosyete. Ebyen, se konsa lavi li pase. Nou menm, n ap mande w kontinye pataje videyo yo, kontinye fè pòs, kontinye pataje foto li, mande jistis pou Stephora, paske ni kominote ayisyèn nan ki an Repiblik Dominikèn, ni tout Ayisyen atravè lemond bezwen konnen kisa k pase, e tou, moun ki gen timoun lekòl nan lekòl sa bezwen konnen kisa k pase. Se pa sèl Stephora kòm ti Ayisyèn ki te nan lekòl sa. Te gen lòt, oubyen gen lòt etranje toujou y ap bezwen konnen èske yo dwe kontinye fè lekòl sa konfyans, èske vrèman y ap veye sou timoun yo pou jan de sòti sa yo, menm tou nan lekòl la, paske si l ap sibi bullying, imajine nou, gen bagay ki pa fèt, gen travay ki pa fèt, malgre se yon lekòl, ann di lekòl moun afè bon. Mesye dam lasosyete, nou ap wè toutalè pou pwochen videyo a, m renmen nou anpil anpil.